Isaacson Saint-Cyr. Isaacson Saint-Cyr. Ki klas w ap fè? Sizyèm ane. Sizyèm ane. Ki mwayèn ou konn fè lekòl? Mwen konn mwayèn 7. Ou konn fè 7? 5, 6. 5, 6, m pa vle 5 la ankò. Ok? Dakò. E poukisa w la? Pou yon konkou. Pou yon konkou. Ok. Ou pare? Wi. Dakò. Ou mèt kòmanse? Wi. Ou gen 5 minit. Dakò. Site non nègès ki te leve epi aprann Desalin batay. Agbaraya Tòya, Viktorya Montou. Ki dat gwo batay kont esklavaj la te fèt nan Vètyè? 18 novanm 1803. Ki moun ki te òganize seremoni Bwa Kayiman? Cécile Fatiman. Ki dat seremoni sila te fèt? 14 dawout 1791. Ki wòl medam yo te jwe nan batay 18 novanm nan? Yo te sòlda, enfimyè, òganizatè, espyon. Ki jan moun ki te trayi Chalmay Perat la rele? Jean Baptiste Conzé. Ki dat blan meriken te anvayi peyi a? 28 jiyè 1915. Nan ki vil Kapwa Lanmò te fèt? Chansolme, Pòdepè. Ki sa premye janvye 1804 reprezante nan listwa peyi a? Endepandans Dayiti. Site youn nan gwo deklarasyon Desalin yo. Ann sèmante pou n batay jouk nou mouri pou peyi n. Kiyès ki Sanit Belè? Yon ofisye lame revolisyonè peyi Dayiti. Site 3 rit ki gen nan mizik vodou. Petwo Yanvalou Rada. Kiyès Amiral Kilik te ye? Yon gason vanyan ki te sakrifye tèt li pou l defann diyite peyi l. M vle w pale pi fò paske w gen gagann. Site 2 gran konstriksyon ke wa Kristòf te fè. Sitadèl, Palè San Sousi. Ki dat Desalin te fèt? 20 septanm 1758. Kisa ki fè Pierre Sully rantre nan listwa? Li te yon sòlda ki te reziste kont lame meriken ki te anvayi peyi a. Kiyès ki Boukman? Yon ougan ki te fè esklav yo pran konsyans nan seremoni Bwa Kayiman an. Site de peyi ann Afrik kote zansèt nou yo te soti. Dahomey, Benen, Kongo. Site de bagay ki fè pati de kilti nou. Vodou, lang kreyòl. Ki premye pèp ki te abite sou zile a avan zansèt nou yo te debake? Tayinos. Zanmi. Site kat kasika ki te egziste sou zile a. Maryen, Managwana, Irigwe, Zaragwa. Site twa pèsonaj istorik Tayinos yo. Anakawona, Kawonabo, Gwakanagari. Site non sèt lwa nan vodou. Ogou, Èzili, Simbi, Kouzen Zaka, Agwe, Agawou, Mazaka. Pale. Ou di l fò, moun yo pa tande non an. Mazaka. Ok. Site de lwa ki asosye a Gede. Grande Brigitte Djeboun Bawon. Ki vil ki te premye kapital peyi a? Machan. Ki jan enperatris la, madan Desalin, te rele? Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur. Ki vil ki kapital peyi a? Pòtoprens. Nan ki ane nou te kòmanse peye dèt endepandans la? Nan ane 1825. Ki dat ARL te fèt? 8 avril 2019. Ki wòl yon palmantè? Wòl li se fè lwa pou pèmèt peyi a fonksyone byen, veye epi defann enterè pèp la. Poukisa li enpòtan pou n plante pyebwa? Pyebwa atire nyaj ki fè lapli tonbe, rasin li kenbe tè a, li rale dlo pou sous yo. Ki dat drapo a te fèt? 18 me 1803. Kiyès ki te koud li? Se Catherine Flon ki te koud li. Ki dat e ki kote Chalmay Peral te fèt? Li fèt nan ane 1885 nan Ench. Kisa Chalmay Peral te fè lè Ameriken te anvayi peyi a? Li te òganize pran zam pou defann peyi a kont avilisman sa. Kiyès Oswald Durand te ye? Oswald Durand se te yon ekriven. Ki moun ki te kreye konpa? Memous Jean Baptiste. Site twa zile peyi a genyen. Latòti, Lagonav, Ilavach. Ki wòl yon jounalis? Wòl yon jounalis se al chèche enfòmasyon pou popilasyon an. Site twa aksyon ki ka fèt pou pwoteje anviwònman pi byen. Plante pyebwa, pwoteje zwazo yo, jere fatra yo. Ki moun Anakawona te ye? Anakawona se te yon rèn. Site twa ansyen wayòm afriken. Dahomey, Gine, Kongo. Nan ki ane Ayiti te patisipe nan Koup di Mond? Nan ane 1974. Site 7 kalte fwi. Mango, mango, anana, rezen, kenèp, chadèt, mango, chadèt, melon, pòm. Ok. E konbyen sous dlo nou konnen nan zòn nan? De sous dlo. Kòman yo rele? Nan Twonpèt, nan Twonpèt, Tèt Sous. E ki kalte pyebwa nou souvan jwenn sou sous dlo yo? Pye monben, pye monben, pye kalbas, pye mapou. Sit, hein? Ou t ap di yon lòt? M fini. Ou fini? Site 10 pyebwa ki pa bay fwi. Pye monben, pye sabliye, pye monben, pye sabliye, pye kajou, pye fwenn, bwa kle, bwa chenn, bwa kle, bwa chenn, manman bata, lila, bwa panyòl, bwa panyòl. Ret youn. E. Sa yo, se yo menm ki pou te konplete yo. Ou di monbe bata deja? Kajou. Ou pa t di kajou? Li potko di kajou? Li potko di kajou, ok. Kajou. Sa se yo menm ki te gen pou y al fè rechèch sa pou kò yo. Site sèt kalte zwazo nan zòn lakay nou. Karanklou, kwak, karanklou, kwak, krabye, krabye. Krabye se yon zwazo? Ok. Sa fè twa. Krabye, tikit, sa fè kat, toutrèl, senk. Sèpantye. Sis, manke youn. Sèpantye. Tako. Tako, tako se youn. Ok, sa fè sèt. Kisa nou ka itilize pou fè konpòs? Kaka bourik, sann dife, tout bwa. Ok. Èske m fini? Mezanmi, twa a antrave, li fini wi.